yon jan li lage videyo nan kòl etou se boom! Sa vle di w la. So, enposib. Epi tou mwen renmen Ooh. Hey, ti chèm. Nou ka wè nou sot fè yon lòt videyo, nou gen menm rad lan sou nou. But it's okay, paske that's number two. Yeah, nou lekòl. So nou deside pou nou fè videyo an pou nou. Nou gen yon nouvo moun sou chanèl lan ki se Chari. So li gen YouTube channel tou timoun. Ale abòne avèk chanèl li an ki se Team JNS. So yeah, ale sipòte li, ale ba l like. Li gen anpil bèl bagay sou chanèl li an. Ale gade. Li gen prank. Nan ke m a di konsa, m pa klè. Yeah, timoun, ale gade. So, anyway. So, nou tounen se menm tip videyo mwen ankò. So, sa yo part 2 avèk atis yo. Ok, se mwen pral poze yo, wi. W ap reponn tou, cheri. Yeah. N ap fè rock, paper, scissors, shoot. Anyways, m ap poze. So, rete branche pou videyo. Ok. Chari avèk Shama. Woody, Woodboy. Oh, smash, baby. Why? Why? No, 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 no. Smash. Why? Paske Woody Woodboy se moun kòmsi ki edike. Lè m di yon moun ki edike nan yon sans, kòmsi ou ka wè jan lòt atis yo ap fè bagay. Pase fanm, pase fanm. Yeah. But li menm li gon sans lakay li, li se yon moun ki gon pèsonalite inik. M renmen l, epi mizik li yo tou. Li dope, yo trè dope, li trè cute. Kounya bay ti pa w pa. Ti pa m nan li trè cute, li just wow, li style mezanmi. Ok, poze m kounya. Enposib. Enposib, smash. Ok. Enposib se yon moun li konn abiye, li gen fresh, epi tou li gen yon jan li lage videyo nan kòl etou se boom! Sa vle di w la. So, Enposib, epi tou mwen renmen di bad dada, oh men si w pa renmen misye, bad dada. So mwen renmen Enposib. Sa se yon smash. Ok. M ap poze w. Polky. Atis Polky. Oh! Polky pa yon atis. Ki videyo Polky fè? Je t'aime, je t'aime. Tu veux, je voudrais, je le garder. Pass. Ok, pass. Why? Why pass? M te di sa nan lòt videyo a deja, m te chwazi Polky deja. Polky pa yon atis non plis, Polky se yon moun k ap chèche. Poukwa pass? Pass. Paske, premyèman, Polky pa menm type mwen. Dezyèmman, li lèd. Twazyèmman tou, ye, jan Shama di l pa yon atis, li just renmen fè moun ri. Ok. Men di Polky se yon komedyen. Ok. No. Ok, poze. Chamael, T-Vice, Roberto, ti nèg wouj la. Pass. No, smash! Oh, smash, definitely. Polky. Li bèl, li bèl. Wè, tout moun m ap smash, li gen yon ti koulè fig. Epi tou, ti bouch li wòz. E pou la mawon Shama, wi. Oh, non, sa yo wouj, wi, Shama pa konn koulè. Anyway, m t ap smash. Medam yo. Ok, Shama. Sa k fè videyo ki di ti sè? Yani. Yani. Yani, tout moun konnen Yani. E smash la ye. Chari yo pa t poze w. Timoun nou konnen nou chanèl la, fò m pran Chari, paske, yeah, smash. Oh, e ou menm Chari? Smash, baby. M konnen Chari t ap smash, mezanmi. Sof Polky, m konnen l t ap pass. Yeah. Ok. Kòman fè m ap bliye yo non? JDB. JDB? M renmen yon sèl mizik li an, but m t ap Stuck in my head? Yeah, m t ap pass. M panse JB, si nou di. JDB. JDB. JDB, yeah, you stuck in my head, baby. M t ap pass. Li lèd. Li pa lèd. Li nwè. Li nwè, men anyway, li pa tèlman lèd, guys. M pa renmen gason wouj. Ok. Non, ou renmen light skin? Yes, chocolate. M renmen chabon. Chamael. Oh, nou poze Chamael deja? Chama. Bon, jan poze nou menm menm nan. Poze nou, poze nou. Poze, poze, poze. Te gen yon non ki te vin nan tèt mwen, non ale. Èske w a smash ou pass J-Beatz? J-Beatz, pass. M ta pass J-Beatz. Paske a John Press li ye. E pa poutèt sa, m jis pa renmen pèsonalite J-Beatz. J-Beatz. J-Beatz kòmsi se yon moun. Ya, e pa pase anpil fanm non. E pa sa. J-Beatz jis pa gen kòmsi karaktè yon gason. Tankou ann pran egzanp, J-Beatz sou sèn avèk Wendy Ferdinand ap fè pakèt grimas. Malgre l gen madanm, li pa respekte. But J-Beatz pa gen madanm, madanm J-Beatz te mouri. Anvan, menm si anvan l te gen madanm, li te konn fè tout grimas sa yo tou. But still, I don't like J-Beatz. Mwen renmen son mizik li yo, but m pa renmen pèsonalite J-Beatz. So, Poze mwen sa. Chamael. Ding, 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 ding. Èske w ap smash or pass Sweet Micky? Sweet Micky, I don't care. I don't give a shit. M t ap smash, wi. Mwen m t ap pass. M t ap smash. M t ap pass. M pase, mwen kòmsi m ap pass Sweet Micky, li di twòp gwo vye mo sou sèn. Sweet Micky kòmsi pa yon moun, tankou se yon moun ki pa edike, antanke yon prezidan. Pitit li plis edike ke Sweet Micky. M t ap smash li, wi. M wè l se yon bon gason. M bon sèl rezon m pa ta smash li granmoun. Ok guys. Ban m di nou yon ti bagay timoun. Kote talè nou gen yon pakèt bri k ap fèt la. Ban nou yon segonn, n ap tounen talè. Yep, nou back. Toby. Pass. I mean smash. E ou Shari? Smash, you know. Wow. M t ap pass Toby. Ou pa pès? Wi, m ap pass. Figi l zo, li chétif. M pa, kòmsi e pa pou bote, Yeah, m pa, m jis, m renmen pèsonalite l. M renmen pèsonalite l. Li gen ti fizik. M renmen mannyè li. Shana di m renmen mannyè. M renmen mannyè li. Ok, poze m nan. Vanessa Désiré, re, re. M t ap smash Vanessa. Why you pass Shari, why you smash Chamael? M t ap smash li paske li pa yon moun ki trè, trè adikte avèk makeup li. Yeah. Li san makeup, li santi l fyè, li a makeup, li fyè, epitou li gen yon vwa natirèl, li gen yon body natirèl, li pa tankou Blondine, dan Blondine fake non, li just natirèl, e m renmen sa, e that's on period. Period. E ou menm Shari, poukisa w pass? Yep, yep, yep. M pa wè poukisa m pass, m just pass paske li pa nan stil mwen. Shari gen moun ki nan stil li. Non, m renmen mizik l ap fè yo guys, men. Se paske m Men mwen renmen Eduardito. I mean, je m'appelle Eduardito. Ok, Shama. Baky. Baky. Smash. Ou konn deja, se smash. Why, why? Why, ok, ban m di. Baky se yon bèl gason li deja, un. Dezyèmman, li, kòman m te ka di bagay sa, li se yon moun ki edike, w ap wè, si w ap swiv sa, li se yon moun ki fèmen nan relasyon, li pa janm afiche mennaj li toupatou pou moun ap. Cheri, ou pa bò lèt, m pa afiche w toujou. Li pa renmen afiche mennaj, w ap wè mennaj li renmen afiche, li te di sa nou la, menm lè l gen yon fanm, epi menm lè l pa avèk yon fanm, pa gen moun k ap konnen, paske se yon moun ki fèmen, mwen renmen moun konsa, so. Ok. Yeah. M t ap smash li. Why? M renmen dan l. Li gen yon bèl danti. Li gen yon bèl danti, nèg Okay. Yeah. Men se konsa ou gen renmen si mwen te pi kapab. Ok, enkapab. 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 Enposib oubyen enkapab? Non. Enpekab. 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 Kiyès ki enpekab la? Sa di konsa, li fò. I think I'm in love. I'm in love. Timoun, Enpekab konn chante. Li gen anpil kalite lakay li. Genlè se sa k fè fanm rete avè l. Men, pa gen figi. Li lèd. Kiyès ki enpekab? Pa gen figi. Mwen janm tande atis ki rele Enpekab. Wa sou tè a. Pa gen figi. Ok. Li di konsa, tout se pou yo ye. Sa e Prince Body. Tout se pou, oh, sa e Prince Body. E vre? It's the same one, I don't know, whatever. Men menm moun nan, jis. Ok, Fanm nou renmen anpil la, wi. Rutshelle Guillaume. Smash or pass? Smash! You. I'ma smash. I'ma smash. Pou m byen di nou, timoun, wè nan tout atis. E li pa, li pa renmen fè tenten. W ap wè kote Blondine ap mete, ap vann kò l, ap bay bouda, Rutshelle ta sou sèn, li nòmal, li senp. Nan tout atis ki genyen, Rutshelle is my fav, fav, fav. Moun li mèt ap pale l mal, Rutshelle ap Mwen renmen Rutshelle pa pè, li pa pè. Welcome here to class. You can't Okay. It's time. It's 2-3. Yes, it's time. How are you? Oh, we didn't know. Yeah, it's So pa bliye bay video sa yon thumbs up epi tou kòmante sa nou panse. See you guys in the next video. Peace.